lekòl ki ta gen dè timoun yo pran pou akonpanye timoun yo, gen de lòt espas e yo pral fè e pwofite. Menm o nivo diyite, e nou te di nan dezyèm, ann di premye semèn nan reouvèti dè klas ki te kòmanse avan an septanm, men nou menm tout moun konnen a kilè ke nou menm nou te rive nan diyite, e jodi a nou te twouve ke li te enpòtan e nesesè pou nou te deba, pou nou te desann nan lari an. La mwen gen ansanm avèk mwen yon ansanm danplwaye nan diyite. Mwen genyen tou responsab operasyon an la ki la ansanm avèk nou. Aprè ki pral ba nou ki kote ke nou pral jwenn sit diyite yo, dan le tan gen de espas kote ke nou te konn jwenn yo. Jodi a nou konnen ansanm de espas sa yo, yo okipe. Men si espas sa yo okipe, fòk diyite kontinye akonpanye moun ki pi fèb yo. Paske diyite dan le tan, diyite te la pou timoun kote ke k ap pase pran lòt timoun lakay yo, pase pran timoun, moun ki pi mal yo, pou te mennen yo lekòl. M panse ke jan nou toujou di l, san bis yo, pa gen diyite. E se bis yo ki pou pèmèt ke diyite li menm li toujou rete egziste. Se sa k fè nou menm, nou mande kolaborasyon tout moun. Paske kesyon edikasyon, sante, sekirite, yo pa dwe gen kan politik. Kèlkanswa tandans politik ke ou te kapab genyen, men edikasyon an, nou dwe prime l. Timoun yo dwe jwi tout sa yo genyen kòm dwa. Se sa k fè nou mande, lè bis diyite yo nan lari, fòk nou pwoteje yo paske se sèl bagay ke Leta ba nou ke nou rete. Jodi a n ap dakò nou pèdi lopital jeneral. Nou pèdi yon pakèt espas kote ke nou te konn abitye al pran swen. Nou pèdi ansanm de lekòl piblik yo ke Leta te genyen, ansanm de lise kote pitit malere avèk malerèz te konn ale yo. Jodi a nou gen sèlman diyite k ap pase pran timoun yo lakay yo pou akonpanye yo pou mennen yo lekòl. Men se sa k fè jodi a nou menm, n ap mande tout moun, kèlkonswa kan politik ke w te kapab ye, kèlkonswa tandans ke w te kapab ye, lè nou wè bis diyite yo, nou dwe pwoteje bis diyite yo. Jan nou toujou di l, timoun pa ti wòch. Demen se timoun sa yo ki la, ke n ap pase pran pou n mennen lekòl yo, se yo menm ki pral ranplase nou demen. Men pou yo ranplase nou demen, nou tout konnen pa ki chemen pou yo pase pou yo vin ranplase nou. Nan tout sosyete, tout kote, timoun, moun se avni nan tout sosyete. Se sa k fè n ap mande pwoteksyon pou yo e n ap mande tout moun pou nou pote kolaborasyon, pou nou kolabore, pou nou pèmèt ke lè bis diyite yo nan lari, pou yo pa kase vit yo, pou yo pa voye wòch sou yo, pou pa gen kawotchou k ap boule nan de seri de espas. Depi se diyite, yon moun wè k ap parèt nan yon espas, li, kèlkanswa sa k ta gen nan espas la, li dwe retire l nan espas la pou bis diyite yo pase, paske se sèl konpayi, se sèl sèvis ke nan tout sa Leta t ap ofri popilasyon, se sèl sa nou rete, sèl diyite ke nou rete. Ebyen, si nou rete sèlman diyite, fòk nou kolabore pou nou kapab pwoteje diyite ke nou rete a. Mèsi. Wi. Mwen se Jupiter Suzette, mwen se chèf sèvis operasyon an. Mwen kontan jodi an ke bis yo repran lari an pou timoun yo. Kòm nou te deja konnen Dignité se te toujou nan Chandmas la li te konn ye, men nou gen lontan sa Dignité pa ka al Chandmas. Finalman nou te rive Kafou Ayewopò, nou pa ka al Kafou Ayewopò, men m rasire nou ke tout paran, tout moun ki nan nesesite yo, n ap kòmanse jwenn Dignité, Kafou Gérald Bataille, n ap fè Kara 2, kote ki pako pèdi yo, n ap fè Dèlma 75, n ap fè Dèlma pa Petyonvil, n ap fè Dèlma pa Boudon, pou nou kapab mennen tout timoun yo lekòl jan nou konn abitye fè. Sèlman nou pa ka nan Kafou Ayewopò, nou pa ka nan Chandmas la. A lè aktyèl, konbyen bis Dignité genyen ki operasyonèl? Nou gen plis d'une dizèn ki operasyonèl, men fò nou konnen Dignité la lontan, se sa k fè n ap mande ministè de lekonomi e dè finans akonpanye nou paske nou bezwen bis. Bis sa yo la vrèman lontan, epi ou konnen kòman sitiyasyon peyi a ye, yo konn kraze nou nan lari an, gen anpil fwa nou soti anplwaye yo viktim nan lari an, men kounye a la nou gen yon direktè ki vin la, e sa nou mande depi l fèk vini, fè ministè de lekonomi e dè finans akonpanye li pou nou ka gen plis bis pou nou desèvi popilasyon an. Èske menm si timoun nan nan lise oubyen li nan kolèj? Nenpòt, depi l gen inifòm sou li byensi. Depi l gen inifòm, rete Dignité, monte Dignité, desann di mèsi. Alò, an ti rapèl, èske timoun sa yo y ap gen pou yo peye, swa le mwa, lè yo Non, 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 Dignité pa peye, se gratis. E pou lòt vil pwovens yo, kòman sa ye? Bon, pou vil pwovens yo, nou panse direktè a nan arive l la la, l ap konnen kòman l pral fè, paske anpil vil pwovens te kanpe, nou gen machin yo ki anndan Dignité, men nou te toujou gen yon kantite kote ki gen kèk machin ki desèvi toujou. men nou pa konnen avèk arive direktè a kisa ministè a ap fè pou li, pou l reouvri tout vil pwovens yo. Orè a kisa l ye? Orè la se 5 è 30 di maten. Raple nou diferan kote y ap jwenn yo ankò. Diferan kote yo se Gérald Bataille, epi nou gen Kara 2, nou gen Petyonvil pa Dèlma, Petyonvil pa Boudon, epi nou gen Dèlma 75 nan lise a nou mennen timoun. Se tout kote sa yo n ap jwenn. E si Diyite te kreye pou akonpanye moun, mennen timoun lekòl, Diyite pa ka rive nan wout pou Diyite kanpe. Fòk Diyite kontinye akonpanye timoun yo pou mennen l lekòl. E jan m di l la, timoun pa ti wòch. Se ti wòch ki pa grandi. Se ti wòch ki pa gen yon pa pou l fè. Men timoun yo menm, yo gen pou yo grandi, yo gen pou y al lekòl, yo gen pou yo aprann. E se atravè sa ke yo pral aprann ki pral pèmèt ke demen maten ke yo pral ranplase nou tout ki la a. On mo pou paran yo. Bon, on mo pou paran yo, n ap kontinye mande yo kolaborasyon. N ap kontinye mande yo kolaborasyon, kolaborasyon. Kèlkeswa tandans, kèlkeswa koulè, otè, klan politik ou, ann kolabore paske m di l, edikasyon, sante, sekirite, sa yo, yo pa dwe gen kan politik, yo pa dwe gen klan politik. Tout moun dwe kolabore pou nou jwenn 3 bagay sa yo. E pou anplwaye yo, kòman sa ye? Nou konnen lontan bis la te konn gen kolaborasyon ansanm avèk lapolis. Lè nou konstate lontan, chak bis yo konn gen yon polisye ladan l. Èske ou fè demach pa bò kote lapolis pou plis sekirize e bis yo nan pakou y ap gen pou yo fè? Bon, mwen m sot di sa la, m pa konn si m te di l, m sot di l ke nou pral travay avèk lapolis pou nou wè kòman nou kapab reyakonpanye timoun yo. Paske jodi a nou menm, se travay nou vin travay. Sa n te konn ap repwoche de moun lè nou te nan lari an, mwen m di tout moun sa. Si jodi a m vin la, sa pou m fè yo, nou pa ka fè l, Benel ap jis rale kò l, jis demisyone. Paske n pa vin la sèlman pou n kontante n de yon chèk leta, paske fòk nou dakò ke jan m toujou di l, kòb taks popilasyon an lè yo ba ou l, yo ba ou l pou travay. Ou pa ka vini pou kontante w de kòb taks pèp la epi aprè sa ou menm ou chita, w ap boloze, w ap regle afè pa w. Depi ke mwen menm m vin la, sa ke pou yo mete a la dispozisyon m pou m fè sa ke m gen pou m fè kòm travay, depi m pa ka fè l, m ap retire kò m. Èske nou pral jwenn yon DG nan lari a? Bon, n ap toujou nan lari a, paske fòk nou akonpanye timoun yo pou y al lekòl. Fò nou akonpanye yo. Prèske chak jou, n ap desann nan lari ansanm avèk yo, n ap nan bis yo ansanm avèk yo, fòk nou voye je sou yo. E pou anplwaye yo, kòman sa ye, Pou anplwaye yo, kòman sa ye? Bon, gade, m panse ke lè m t ap pran envestiti m anba nan enstalasyon, m te wè kòman akèy lan te ye. M kwè ke l toujou rete menm jan an, e pa gen okenn difikilte, pa gen okenn pwoblèm antre mwen menm avèk anplwaye. E pewòl la, li fèt pou yo deja oubyen ou an kou pou nou kapab òganize sa? Piske jisteman, kesyon pewòl, ou konnen ke jan sitiyasyon an ye. Dayè, mwen rive le 12 desanm, e nou konnen gen yon tan pou pran pou spesimen nou kesyon sinyati pou gen sinyati. Dayè, se Dignité ki peye. Se pa Finans ki peye pou Dignité. Finans bay Dignité kòb, men se Dignité ki peye. E lè ke Dignité gen yon nouvo direktè ki monte nan tèt li, fòk ke sinyati l ale, fòk li monte. Si sinyati an poko monte lè sa a, si w voye yon chèk, li p ap kache. Se sa k fè, ba yo kapab pran yon ti tan. Men dan le tan, li te konn ap pran 3 mwa, men m kwè kounye a, li pran mwens tan pou sa te kapab rezoud. Men sèl sa m ap di avèk tout moun, nou pa la sèlman dèke w nan yon enstitisyon, men nan kèlkeswa espas ke w ye pou kontante w de yon chèk. Ou la, ou dwe bay sèvis, apati de sèvis ke ou bay lan, epi lè sa a leta li menm li peye w pou sèvis ke w bay la. Whatever, moun nan kèlkeswa moun ke li a pa dwe kontante l de yon chèk. Vin pran yon chèk san ke w pa gen anyen w ap fè. E sa fè mwen menm mwen di, m pa vin fè lachas o sòsyè, m pa vin revoke pèsonn, m pa vin kouri dèyè pèsonn, men tout moun dwe vin travay. Otomatikman ke w pa vin travay, mwen menm mwen pa responsab, otomatikman ke w pa vin travay, pèsonn pa responsab. Se misyon, se travay pou yo peye w. Mèsi. Mèsi.